Nou di mèsi a laprès ki fè deplasman e ki vin kouvri pwennprès sa a ke nou menm nan dat 27 gen pou bay e fè konnen kisa ke lameri ap fè. 4 27 se Collectif des artistes du 27 août. Nou fè kolektif sa nan kad festival ke nou te jwe le 27 desanm, le 27 août 2023 sou plas piblik lan ke lameri te reyalize. Nou rankontre avèk lameri le 26 août, kote yo te fè nou ranpli de fòmalite pou nou te vini nan konkou, nan festival la. E apre festival la, festival la te gen pou l te fèt le 26, li pa fèt le 26, li vin fèt le 27. Le 27, nou pèfòme. Lè nou fin pèfòme le 27, nou te gen garanti ke apre 3 jou, lajan disponib e dispoze pou atis yo touche. Men, apre sa nou kòmanse konprann ke bagay la vin plis ke jan li ye a. Se lè nou fin pèfòme, se lè sa yo deside ban nou kontra malgre ke nou t ap mande kontra avan sa. Se apre sa yo vin ban nou kontra. Lè yo vin ban nou kontra, yo egzije ke chak atis genyen yon rekonesans nan meri a, yon dwa de fonksyònman. Sa ke tout atis ki la a peye. Peye lameri yon dwa de fonksyònman. Men, apre sa, nou kontinye ap gade ke tout demach ke nou fè pou nou te touche yo, yo pa janm abouti a anyen. N ap pale de demach, nou te antre antreprann dè demach non fòmèl avèk majistra a. Chita ak majistra, pale ak majistra, chak lè gen yon bagay ki di, men ki pa janm respekte. Majistra a te sètifye nou, te ban nou garanti ke tout dokiman yo ale deja nan Lakou dèkont, ke se Lakou dèkont ki poko bay otorizasyon pou yo fè chèk, bay dekesman, bay lòd pou dekesman. Sa ke gen de nèg ki bò kote nou, moute nan Lakou dèkont, Lakou dèkont vin di nou ke pa janm gen bagay konsa. Nou vin deside kounye a pran kad fòmèl yo. Nou deside pran kad fòmèl yo. Nou ekri direktè meri a nan dat ki te, nan dat ki te, nou ekri direktè meri a pou nou te ba l 3 jou pou nou touche. E nou te anekse yon kopi konfòm a direktè Lakou dèkont lan. Nan kad swivi, piske nou te bay 3 jou, nou te konnen ke si w bay 3 jou, se 3 jou fran, gen 2 jou k ale, nou kite semèn nan pase. Nou kite yon lòt semèn pase ankò pou n gade kisa y ap di nou. Nou pa janm wè yo di n anyen. Nou deside kounye a desann nan meri a yè, yè ki se vandredi a, yè vandredi a, avan yè, avan yè, sorry. Pou n ale fè swivi pou n konn kisa ki pase. Premyèman, direktè a pa resevwa nou. Yo mete dè sekirite pou n pa monte anlè a, paske petèt yo ka bliye kisa ki otèl de vil. Yo mete sekirite pou n pa monte anlè a. Men nou te genyen direktè finansye a ki te ban nou otorizasyon, ki te moute avè nou pou nou al kote direktè meri a, mesye Noël. Ak tout sa, li pa resevwa nou. Li pa resevwa nou. Lè m di tout kat fòmèl yo nou itilize yo deja pou nou touche. Paske lè atis se yon atizan de pè. Se yon pòtè de mesaj pozitif nan sosyete a. Men lè nou gade ke nèg isi manke kouy. Yo manke kouy, yo toujou vle fè moun pase pou dè delenkan. Se delenkan, se delenkan pou fè pou touche lajan ke yo dwe. Nou menm n ap di klèman, n ap di klèman a opinyon piblik la, a piblik la k ap swiv nou, gran piblik la, ke lajan festival la, pi fò kòb la soti nan sektè prive a. Sa ki fè ke nou menm nou pa bidjetize. E di lajan sa a, se pa Kou dè kont ki pou bay otorizasyon pou fè, paske se pa, lajan pa bidjetize. Lajan an pa bidjetize. Se yon lajan ki disponib ke pou lameri fè aktivite a. Sèt, fò yo bay rapò a bayè yo, men se jan y ap fè nou konprann li an, se pa sa li ye ditou. Nou menm nou la jodi a, pou nou fè konprann 1, sa k fè nou pa ka touche, fò n di gran piblik lan sa klè. Sa k fè nou pa ka touche, se ke lameri pa janm ka bay on rapò naratif sou aktivite. Lè di, kèlke pa, si lameri pa ka bay rapò naratif sou aktivite a, sa yo fè yo pa ka jistifye l, se pa nou pou peye konsekans la. Nou la jodi a pou nou di, 1, fòk tout atis ki siyen kontra yo touche. E sesi avan premye novanm. Avan premye novanm n ap touche. Tout atis ki siyen kontra yo ap touche. Dezyèmman, fòk lameri bay yon eksplikasyon sou kisa yo fè ak lajan. Paske nou sòm de sitwayen, de sitwayen responsab. E sitou pa bliye m di nou ke yo fè tout atis peye dwa de fonksyònman. Dwa de fonksyònman. Sa se de sa yo nou vin di la a. Nou vin di lameri ke nou ba l delè la pou nou touche, n ap touche avan premye novanm. E n ap itilize tout mwayen pou nou touche avan premye novanm. Nou p ap kraze, nou p ap brize, nou p ap met dife. Men, n ap touche. N ap touche. Dezyèmman, dezyèmman, kòm sitwayen, jan n di a, ki responsab, nou genyen, nou vle konnen kisa lajan kontribyab yo fè nan kad festivite sa a, kijan lajan an depanse. Sa a, se konsa n kòmanse li, lòt mesye yo ap pran swiv. N ap pale nan non kiyès? N ap pale la nan kad kad 27. Kad 27 se Collectif des artistes Dawood. 27 dawout. Ou se? Mwen se Ramsès Mèsi. Jeremia k ap gade m, k ap tande m la. Mwen se Dorphy Joseph Stanley. Donk, mwen reprezante Fire Dance. Alò, pou m fè swit avèk sa Ramsès sot di la. Donk, m p ap gen pou m pale anpil, paske Ramsès gentan bay anpil detay de aktivite sa ke lameri li menm li fè nou tankou ti chen n ap monte desann nan lameri e ke yo menm yo pa ka ban nou yon vrè repons de aktivite festivite Sen Lwi sa ke nou te jwe e nan dat ke konfrè a te di nou an. Alò. Nou menm, nou fè rasanbleman sa jodi a, se pou nou mande silvouplè a la meri, atis yo pa chen, atis yo se de pwofesyonèl ke yo ye. Donk, n ap mande pou responsab meri yo, majistra Claude Kepler, e direktè Noël, ki se direktè meri a. Donk, ou te chita avèk nou, ou te rele nou, e ou te fè nou konnen ke san nou festival la pa posib. Enben jodi a, peye n lajan nou paske nou menm nou pran yon lòt faz kounye a. E faz sa ke ou wè nou pran an, nou pap lage l toutotan ke nou pa jwenn lajan, lajan nou an. Nou pa, se pa mande nou vin mande nou. Lè nou al nan meri a, se pa mande nou vin mande anplwaye oubyen yon kad kèlkonk. Donk, nou vini pou n revandike lajan nou, pou n fè konnen ke tout atis yo ki te jwe nan festival yo, festival la, donk, yo gen dwa pou yo revandike, pou yo mande lajan yo. Donk, e m panse ke se yon bagay ki fòmèl, sa ke n ap fè a, pa kite atis yo fache. Paske nan nivo ke nou rive la, nou sou 2 mwa depi ke nou te jwe nan festival yo, donk lameri pa ka di nou, ban nou eksplikasyon de kòb la. Donk, se nan objektif sa ke nou vin la avèk medya yo, donk pou nou fè mesaj la pase, pou l rive kote l dwe rive a. Donk, n ap di Majistra Claude Harry, Mesye Jean Noël, souple, rele nou o pli vit ke posib. Paske nou menm, dezyèm faz la, se li menm nou pran la. Mèsi. N ap salye ankò prezans laprès ki la. Donk, mwen menm, mwen se Romelus Dwayne Adams, Dida Legrand. M se yon jèn atis ki pase de prezantasyon. Donk, pou m fè swit a sa konpatriyòt yo sot di yo, nou vle fè lameri isit konnen ke mizik, dans, e kameramann se pwofesyon li ye. Donk, si nou gen talan, si nou aprann yo pou n fè yo, se paske nou vle yo itil nou. Donk, nan egzèsis fonksyon sa yo, ke se foto w ap fè, ke se videyo w ap fè, ke se mizik n ap jwe, nou vle ke yo peye nou kòmsadwa. Se pwofesyon sa a, se li ke nou genyen, se sou li nou viv. Donk, nou te jwe depi 27 out 2023. Jodi an 29, yo di n ke dosye yo te moute kou dè kont, men pou jis jounen jodi an la, dosye yo se ravèt k ap jwe avè yo nan tiwa lameri. Donk, m pa kwè ke m pral di twòp bagay, men m vle di moun meri yo ke Nou bezwen lajan. Lajan te debloke pou nou. Se nou k fè festival la. Fòk nou siyen kontra. Fòk yo respekte kontra nou. Paske si se yon lòt atis lòt kote ki te vin jwe isit, depi avan l vini, yo t ap gentan ba l yon dawonn, lè l fin jwe, pou yo voye lajan l ba li nan tout ann di bon fonksyonman, bon tretman, peye otèl pou li, ok lè l vin isi pou yo lwe machin pou yo fè piwèt avè l nan tout kò vil la. Men nou menm, nou jwe la a, yo ban nou on stage san backstage. Nou nan lari a, piblik la fè on sèl avèk nou. Piblik la pa rèt atis pase nou, nou fè l. Y ap pile nou. Men nou se atis Grandans, nou se atis Jeremi, se fèt Jeremi. Nou di fòk nou pote plezi pou moun Jeremi e kite fèt. Donk nou vle di responsab lameri yo, menm jan yo trete enjenyè sot te sot Okay la, depi an demen ki te mete yo cho. E malgre l te jwe inèdtan anplis, majistra di misye tyen aske pou yo met 500 dola ameriken sou kòb yo t ap peye l la, ke yo di l yo mete. Yo peye l lajan l, li al fè wout li. Men nou menm nou gen 2 mwa n ap ranpe nan meri. Nou se pwofesyonèl. Donk, nou pa ta sipoze ap mache la e chèk yo prè pase pran yo. Donk, m panse ke nou se de pwofesyonèl, nou se de moun sivilize kòm atis. Se sa k fè nou itilize vwa fòmèl yo pou nou fè vwa nou pase. Sa se faz 2 a. Nou vle ke lameri rele nou osi vit ke posib pou n pa atake faz 3 a. Nou pap boule, nou pap kraze, nou pap brize, men sa se faz 2 a, gon faz 3. Mèsi anpil. Mwen se François Guetchil. M ap salye laprès ki fè deplasman an vin sipòte aktivite sa nou chwazi mete an pye. Bon, aktivite sa nou fè l jodi a se pou n mande lameri pran responsabilite l. Paske nou se 2 A, 2 A ki vize pozitif. avan nou fè de bagay negatif, nou chwazi adrese n a laprès pou nou voye di lameri. Nou bouke bat tanbou pou fo figi danse. Ok nou bouke bat tanbou pou move vizaj danse. Jounen jodi sa nou pran l an chaj pou lameri reponn e fè sa l dwe fè paske nou menm nou travay nou dwe manje e bwè. Yo pa ka kenbe sa pou yo ofri nou an, yo fè sa yo gen pou yo fè avè l, epi nou menm n ap mache dèyè yo tankou ti bèt. Nou se de pwofesyonèl, nou konn sa n ap fè a. Si se li k ka rann nou alèz, m pa wè pou ki rezon lameri ap pran konsyans nou lage l an falèz. N ap mande lameri pou l pran responsablite l, paske nou menm nou travay. Nou dwe touche e n ap touche jan pou n touche. Mèsi. Donk, mwen byen kontan avèk sa Ramsès te di an e ke nou fè tout afè nou fòmèl. An palan de fòmèl, èske nou gen, èske se yon kontra kolektif nou te fè? Si wi ou non, èske nou gen yon patant kolektif tou? Oubyen si wi ou non? E m ap reponn, nou fè kontra yo endividyèl. Paske chak atis pèfòme sou non yo, dakò, vle di kontra sa yo se de kontra ki fèt endividyèl, ki fèt sou non nou, sou non pèsonèl. Nou pa bezwen patant pou sa paske se non pèsonèl atis la li itilize. Kounye a sa pral mande, kounye a fò gen matrikil fiskal. Wi nou gen tout sa yo. E nou genyen tou, nou genyen otorizasyon lameri pou nou fonksyone kòm atis. Èske nou ka montre nou yon modèl kontra? Nou genyen l sou telefòn nan la, n ap ba ou l e n ap voye l pou ou. Yes, m ap travay pou Iceland TV. E nou pale de faz pou nou nan demach sa. Ay mesye. Entèvansyon nou yo pale de plizyè faz ke nou mete pou nou fè demach sa yo. E nou di sa se avan dènyè faz lan. E kijan nou konstitiye faz sa yo, e toutfwa nou ba yon mizangad jiska premye novanm pou nou touche lajan sa ke lameri dwe nou, kòman nou konte antreprann pou ke dèle sa li pa depase? E nou fè faz 1 an se te faz kote nou te pran, nou t ap ekri lameri, fè demach pale avèk majistra a, pale avèk des cadres de la mairie e ale nan kou siperyè dè kont, se te faz 1 an. Faz 2 a, paske tout sa n t ap fè la, n pa t janm te pran medya, pa t gen medya ki te okouran de anyen, gran piblik la pa t okouran de anyen. Kounye a se faz 2 a kote nou mete fètakonpli a devan gran piblik la. Faz 3 a, se desann nan meri a, mande lajan an menm. Gade je nan je mande lajan. Paske m pral di yon bagay, se ke nou se atis, nou se pòtè de pè, sèt, jan m te di l la. Men nou pa egare, nou pa pè pèsonn. Ni tou n pa ka pran moun ap retire kouto nan men n pou met ti bwa. Sè ke sa tout moun ka fè, nou ka fè l tou. Nou chwazi pa fè l paske gen moun k ap swiv nou, gen egzanp pou n bay jenès la. Men nou ka mande lajan, se paske se lajan n ap mande, nou ka mande lajan. Ok. Yon kontra ki siyen. Yon kontra ki siyen chak atis ki siyen. Èske ou ka pataje konbyen kòb chak atis te siyen nan kontra sa? Pou kontra sa, gen moun ki te jwe full band. Alò jis avan banm prezante m, non pa m se Jimmy Esaïe, non atis lan se Mansan. Gen moun ki te prezante an full band. Bon, mwen menm m te prezante an full band. Kontra pa m nan se te 50 mil goud li te ye. E gen atis tou ki an solo, kontra pa l la se te 35 mil goud li te ye. E nou pale de bidjè, nou pale de bidjè ki te alwe pou aktivite an, e ke kòb sa a nou gen sètitid, selon Ramsès Luc, ke kòb sa li te disponib e finalman kòb la fè wout kochi. Èske nou gen yon ide de kiyès ki manje lajan sa a? E si se manje li manje, tankou jan nou di l, nou konnen kòb la te la e ke se pa Leta ki t ap bay li, se yon kòb ke sektè prive a li te destine pou lameri te òganize festival lan? Donk si wi, kiyès ki te resevwa kòb sa a e nan men kiyès kòb sa a pase? Alò pou m byen di w, kòb sa a li pase lan men majistra a, Claude Harry avèk tout akolit li yo. Pase lè nou rive anba lanmeri a, a chak lè nou prezante anba, moun yo toujou kanpe tankou yon gèp panyòl pou yo ta devore nou, men nou menm nou pa pè sa. Alò nou se timoun Jeremi, nou leve la, nou grandi la, pa gen moun nou ka pè la. E m te desann anba lanmeri espesyalman, Kepler rele m nan biwo l, li t ap pale avè m, m di Kepler. Kiyès ki Kepler? Nixon Jean Jacques, di Kepler. Sa misye ye nan meri a? Wi, li se yon responsab nan afè kiltirèl la. E li rele m nan biwo l, lè l ap pale avè m, m di Kepler w konn sa k pase? Fò nou pa jwe avèk talan moun. Dayè nou pa dè amatè. Nou se moun, nou se dè pwofesyonèl. L ap pale avè m, m di Kepler kèlkeswa jan sa ye, n ap touche kòb la pou pati sou wè k te jwe nan festival la. Kepler fè m konnen, li di m konsa, e si atis yo ta vin la, yo kanpe on jan mal, ke anpil ap arete, m di e pa vre. Y ap arete anpil. Li pale on pakèt vye pawòl, bon, nou menm nou pa pè sa. Apre sa nou jwenn kèk anplwaye nan meri an ki pale trè mal. Gon mesye, m te al chèche non li ki rele Lerès, misye se yon enjenyè. Li kite kad pa l la, li vin antre lan lòt kad. L ap di Jeremi pa gen atis. M sorry pou misye. Lan kad Jeremi gen anpil atis bon talan. Se moun sa yo ki fè yo pa wè kapasite yon seri de atis. Se menm aksyon sa yo wè y ap poze an tankou fè aktivite, envite atis, manje kòb atis yo. Dèfwa atis yo menm pè pwodui pase pou antre nan studio serye w ap peye nenpòt 500 dola ameriken si w ap fè videyo. W ap peye nenpòt 1000 dola, 1500 dola ameriken. Se menm sa w ap fè a e avè l pou ta jwenn kòb pou fè jan de bagay sa, pou fè videyo, pou sòti mizik. Bon, si y ap fè sa yo, y ap toujou ka di konsa, Jeremi pa gen atis serye. E poutan Jeremi gen anpil atis serye, gen anpil bon talan atè a la, m kwè nan sa. Mèsi. Nou gen yon ide de konbyen kòb ki te dispoze pou atis yo nan festival la? Mwen menm answa, lè m t ap pale avèk majistra Claude Harry, li di m konsa, pase m te byen enbi de kèt, gen kèt filbat ki te rive sou mwen de kòb yo. Lè m ap pale avè l, li di konsa, li menm e li k te al riske vi l pou l te al chèche kòb sa pou aktivite a fèt, men li pa t gen yon kòb pou festival dirèkteman, li te gen yon kòb pou aktivite Senlwi, kote l t ap site, li di lòj, legliz Senlwi, li mete yon pakèt bagay, bon, mwen menm m te di l e pa sa k enpòtan, ke atis yo jwenn sa k pou yo a. Fèmen. Èske nou kapab gen yon ide de kantite kòb ki te dispoze pou atis yo pou Festi Senlwi 2023? Wi, daprè sa yo te pale avè nou, nou gen apeprè 4 milyon ki te dispoze pou 4 milyon wòch? 4 milyon de goud ki te dispoze pou atis yo. Sa vle di la nou gen 4 milyon de goud ki deyò. Nan men Kepler, nan men. Sa pa bon, sa pa bon. Pou festivite a, sa pa bon. Ebyen, ok, èske nou kapab gen yon ide de konbyen kòb ki te dispoze pou festivite yo e pou atis yo an patikilye? Wi, 4 milyon de goud. E majistra Claude Harry te fè nou konnen chak atis ki te pèfòme nan festival sa, ou ka touche 50 mil goud. W ap gen 50 mil goud. Lage. Epi sa k pi fè nou mal nan istwa a, e nou gen Manassé Dessus, misye ansyen tanbourinè Kòsmòs, kote yo te ba l yon ti kontra nan meri a. Nou menm antanke atis, m rekonèt Manassé lontan. Lè nou rive lan meri a, nou toujou ap pale avèk Manassé. Lè yo wè Manassé toujou ap pale avèk atis yo, yo tou revoke Manassé. M wè sa louch anpil. Alò, jodi an, m ta swete nèg yo pran responsablite yo e pou yo peye atis yo. Epi jan yo reyaji mete Manassé deyò anndan meri a, poutèt l ap pale ap atis, men fò n konnen Manassé s on atis li ye tou. E li pa fè sans. Epi n ap tou pwofite remèsye laprès ki te prezan la jodi a. On gwo kout chapo pou laprès. Mèsi byen.